pou n ap pran vye gòl a men sa yo, anpil nèg la kòmanse pèsonaj, fò n kòmanse kite yon bagay pou jèn yo, nou pa ka pran de moun ki vin majistra nan komin nan, ou pa t janm wè yo nan okenn estrikti politik, nan okenn estrikti sosyal. Tankou jan kamarad Nabon di an, fòk depi kounya, lidè yo kòmanse parèt la a. E sa k fè, antanke inisyatè, sa k ap fèt la, m ta swete èske nou te ka fè yon ti deba sou li? Entèlijans, konpetans ke nou genyen nan Taba ki ap dòmi n ap reveye l. Dayè jodi a nou gen Mèt Hilaire kòm edikatè. Nan chak sal de klas ou antre Mèt Hilaire di timoun yo prepare yon prestasyon pou nou make les 20 ans de la commune de Taba. Nou gen yon mòd, depi nou poze kandida pou komin Taba, pou n ale pou majistra, nou bezwen moun kole avè nou, moun santi bon, moun sal, moun santi fò. Epi kou nou bon, nou pa wè moun yo devan je nou. E avèk nou menm m ap pale, ni sa k chita lakay yo k ap tande radyo a. Menm lè moun nan p ap mache avè nou, li nan yon lòt ekip, fò nou pran yon 10 moun ki deyò a tou. Moun ki fin fè etid yo, ki bezwen travay. M pa di pou nou pran tout, men gen yon de twa grenn fò nou pran deyò a tou. Moun yo grangou deyò a, yo bezwen travay. Yo fin aprann metye, yo bezwen sot ka manman yo ak ka papa yo. Yo fin fè plim blanch ka manman yo a papa yo. Fò nou ba yo travay tou. Sitou pou majistra aktyèl ki la. Li pa fè anyen pou komin nan. Li pa fè anyen pou jèn yo nan komin nan. Si nou vle Taba reprann figi l, fò n kite pèp la chwazi moun ki nan sans li, ki vle devlopman. An politik, dè ke w kite se yon gwoup moun ki pran l, gwoup moun nan ap dirije ak gwoup moun li te pran pouvwa. Mwen menm m prè pou m bay kontribisyon pa mwen, m di l deja. E m p ap vin la tout tan pou m pale lòt bagay, ni m p ap pran lapawòl pou m pale lòt bagay. Nou menm sektè sendikal la, n ap pran responsablite nou nan Taba pou nou fè sa, pou nou fòme moun, pou nou bay kontribisyon nou nan wout ki genyen yo, paske se nan transpò ke nou ye. Komin Taba, lidè nou yo ankò ban nou anpil manti, la majorite, m p ap mete tout moun ladan l, men yo fè anpil jèn desi pa rapò de jan ke yo ka vini avèk prèch lan la epi lè yo vin sou le tèren ou wè se nètman diferan. Ou pa viktim de komin nan. Komin nan pa viktim ou. Se chwa ke w fè ou mal chwazi. E m panse se levanjil sa a Chariot ap bay, se li Billy ap bay, se li tout lidè yo, tout moun ki pale la yo. Èske nou ka rive kote pou nou di, an nou vire lan politik, petèt si te gen politik, gen kandida k ap poze la, k ap gen yon seri de bagay k ap fèt, ou t ap jwenn anpil moun. N a eskize m si mwen deraye jèn yo. Èske si nou te di nou gen mwayen n ap bay, èske moun yo pa t ap vini? Ò alò, sa n ap chèche a se pou yo. M ap redi l toujou, se kay nou ki sal. Jodi a m pa vin la kòm sendikalis. On moun ki konnen m se sendikalis, ou di m se sendikalis. M vin la antanke sitwayen Taba. Se yon bòt pou m met nan pye m pou m al nan stop and go. Si m pa vle moute machin mwen. Pou m al nan Delimat, se yon bòt pou m met nan pye m. On bòt plastik pou m met nan pye m.